L ap ranje zafè l, li fèmen laptòp li. Pandan l ap fèmen katab la, li wè yon bagay. Li al gade, l wè se souvni li menm avèk mari l. Li souri. Se kòmsi l sonje moman an, lè yo te fè foto sa. Epi l di, ban m rele l pou m di l kisa m wè la. Petèt m a fè l sonje tou. Li rele, telefòn nan sonnen, men se pa pikòp. Li ba li twa apèl manke. Men se yon pwoblèm pou li, chak fwa l rele misye l pa ka jwenn li. Now, l ap reflechi kounye a avèk bèl moman li konn ap fè avèk misye. Li rele misye l pa jwenn li, se te kòmsi se anpil bagay. Li t ap panse otreman. Li t ap kriye. Yon jou maten, li chita bò vès misye, men l tonbe sou vès la. Pou l gade, li wè yon kado ladan l. Lè l gade, li wè misye ap vini, li kouri mete l la, se kòmsi l pa t wè anyen. Misye parèt, misye bo l, misye pran vès li, misye al travay. Li menm l ap bay tèt li pwoblèm, li di fò m al konn sa misye gen la. Li swiv misye. Lè l rive nan kafeterya travay la, li wè misye k ap ofri yon demwazèl kado a. Li pa ka kenbe l, li kriye, l tou vire do l ale. L al kriye lakay li. Se kòmsi l wè l pèdi nèg la. Waw! Yon lòt jou ankò, l ap rele misye. Lè l gade, li wè se yon demwazèl ki di, Alo? Se yon vwa fi. E li konnen se mari l li rele, li pa ka pale, li fèmen, l tonbe kriye. Li nève. Li pran baton bizbòl li, li di m pral konn sa k genyen. Tout dèyè volan l ap kriye, dwat li pwale nan travay la. L ap monte mach eskalye yo byen deside, byen rapid, byen nève. Lè li rive jwenn misye avèk demwazèl la vrèman. Di m ap rele rele w, epi se fanm ou fè pran apèl la? Pap! Jete sa misye t ap bwè a. Epi kòmanse kraze anndan. Jete dokiman yo. Misye kenbe la, tout baton bizbòl la ap fè fòs. Fòs. L ap fè fòs. Li souflete misye. Misye kite l. Kraze bagay yo, lage yo atè. Misye ap gade l. Di m ap rele w, ou gentan pa bon pou ou. Ou nan gen fanm ou nan travay ou, se sa? L ap gade misye, misye ap gade l, l ap kriye. Li gade demwazèl la, se kòmsi li pral goumen avè l. Misye kenbe l. Kounya la, mari demwazèl la oblije vin pwoteje madanm li. Se kounya l ap konprann. L ap reflechi. Lè l te kwaze yo nan kafeterya a. Lè l t ap kouri desann, lè l te kwaze avèk mesye a. Mesye sa menm, se te mennaj demwazèl la. Men, mari l la te jis ap prezante zanmi l lan yon kado l achte pou anivèsè madanm li. Èske w wè l bèl? Li di l bèl. Epi misye pran kado l. Epi misye t ap pale avèk madanm li li menm. Kounye a manzè ap konprann. Lè l te rele misye a, misye pa t la. Se sa k fè demwazèl la te pran apèl la pou misye. Alò, ou menm k ap tande, se pou m di w, lè w panse yon bagay, lè w ap imajine yon bagay, li pa fòseman verite. Li wont, l ap gade tout moun nan je, l anvi di eskize l pa kapab, li oblije fè wont sèvi kòlè li lage cha a, l ale. Lè w panse yon bagay de mennaj ou, lè w ap imajine yon bagay, li pa fòseman verite. Aprann konn bagay la byen anvan w aji. Mennaj li vin kote l, l ap kriye. Li wont. Kounye a misye ap pale avè l, misye di cheri kado a se pou ou l te ye. Se te pou anivèsè w. Li pran l nan men misye. Misye souri. Lè l ouvè l li wè Happy anniversary. Silteplè, aprann konn bagay yo byen anvan n aji. Aprann konn bagay yo anvan n deside kite moun nou renmen an. Defwa sa w panse l pa verite. Se te lonbray. Mwen twonpe nimewo gwoup. Lanmou konsa.